Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye m leve maten an map gade video sa m sezi wi. Señor Presidente Luis Abinader, Alofoke, Santiago Matías, Ramón Tolentino, por favor, asegúrame esa frontera bien, por favor, manda mucha guardia pa allá pa la frontera, por favor, que no cruce ni un haitiano pa acá, por favor, que no cruce ni un mosquito pa acá, por favor. Estoy demasiado bien en este país, estoy demasiado tranquilo. Pa que vengan esos sikutú a calentarme a mí, por favor. Estoy demasiado tranquilo. Hay haitianos que son tranquilos aquí, que no joden con nada. Y que vengan esos sikutú, esos grajosos, a calentarle a uno, ¿me entiendes? Y esos haitianos que andan en las redes haciendo videos y amenazando, búsquenlo donde quiera que esté, depórtenlo pa su país. A lo mismo que hacía Trujillo, si no cabe en la camiona, mátenlo, por favor, señor presidente Luis Abinader, Santiago Matías. Por favor, Ramón Tolentino, ¿me entiende? Ustedes son tan guapos, pueden pelear y saben pelear. ¿Por qué ustedes no pelean allá en Haití con esa pandilla? Map gade vye edh mesye kap denigre pèp ayisyen an anfas dominiken mesye m sezi wi. Se la map konprann mesye si pou peyi a chanje gen anpil bagay pou nou fè. Vye edh la se Naki wi ki mete edh sou moun. Naki ki te fon video sou edh kote li di edh vòlè kabrit epi edh tou pran popilarite wi mesye. Edh rive sendomeng lap travay nan mason ap okipe yon vye fanm dominikèn e dominiken pa bezwen ankò la mesye edh ap pran pòz sou moun wi. Edh gentan pa ayisyen ankò non mesye. Se la map pwouve nou la pou ayiti chanje la si se 2 grenn moun kap ret ladan li ret ladan li viv anpè. Tout depi se ayisyen kap trèt peyi a koupe souf yo fout yo bwa kale nan bouda yo. Wap gade vye edh la si se ayiti ye la mesye nou pa fout li bwa kale nan bouda nou fin avèy. Mwen m pa gen pwoblèm avè edh paske m pa konn kote m ka kwaze avè edh son jèn parèy mwen ye men tonnè kraze m mesye si ayisyen te gen tèt ansanm moute sou paj edh la dezabòne avèy retire vòlè konsa sou entènèt la vye edh wè kap fè sou moun la naki ki bay edh popilarite wi se lè naki fè video li di edh vòlè kabrit la edh pran popilarite wi. Antouka la guys, se mwen menm nou pap bay love la, se mwen menm nou pap bay plezi a, men vòlè k pa pe gen anyen sou entènèt la la, vòlè k pa sosye de peyi a, vòlè k pa gen kè sansib pou ayisyen yo, se nou menm nap bay love la. Mwen menm kap bay plezi la, gade sou paj mwen an wa gade konbyen followers m gen. Ay gade sou paj a vòlè sa yo rele edh la, na wè konb abòne li gen. E antouka la si nou vle la pase sou youtube la banm love la, si nou pa vle tou, fè sa nou vle, kontinye swiv vòlè yo rele edh la. On vòlè konsa pa kab denigre on peyi konsa. Antouka m ale se DM sa ye la.